Fanm sa dekontwole. Dekontwole. Demwazèl! Demwazèl, m ka gen nimewo w silvouplè? Tu veux quoi? Pourquoi tu m'appelles? Je t'appelle parce que j'ai besoin ton numéro, j'ai besoin parler avec toi. Mais mon numéro, tu vas faire quoi avec? Je parle même pas français. Ah oui, je parle français. Quand j'étais ap viv en Haïti, quand j'étais à l'école, c'est français qu'on parle. Parce que si on parle pas français, le professeur ap bat nou. Se sa k fè je parle français comme ça. Je comprends même pas ce que tu dis. C'est pas du français, ça. Mais oui, c'est du mon français. Mais mon français est marron, ton français est blanc. C'est pas du français, ça. Ok, bon. Anyways, de toute façon, m pa bezwen pale fransè menm. Fransè pa manman m, fransè pa papa m, an Ayiti m fèt. Bon, pou dayè, se fransèz yo ki te mete nou nan esklavaj. Yon moun k ap rele m. Oh! E pa l gen kòb? Wi ou ka gen nimewo m. Se ayisyèn mwen ye. E kounye w konn pale kreyòl? E kounye an se yon fanm ayisyèn ou ye pandan w wè kòb mwen an? Gade machè nan merd tande. Retire toi de moi satan. I don't care.